Bonjou, bonjou YouTube, kòman nou ye? M espere ke tout moun anfòm. Byenvini sou chanèl la, se zanmi w WG La Gagnante ki rantre lakay nou avèk yon nouvèl videyo. Ben, avan m antre nan detay videyo a, m ap remèsye chak moun ki toujou like, ki toujou pataje e ki sitou ki ankouraje fanmi yo, zanmi yo pou yo abòne ansanm avèk chanèl sa. Mwen di nou mèsi anpil e kontinye fè sa, nou pap regrèt. Bon, jodi a 7 fevriye 2021, kote ke sou tout rezo sosyo, lari e Pòtoprens ou ot an Ayiti, li cho. Paske selon konstitisyon an, anben, manda prezidan Jovenel Moïse fini. Jovenel Moïse ta dwe ale selon konstitisyon an. Men, bon, kòm se yo menm ankò, se palemantè yo ki fè konstitisyon, ki ekri ansanm avèk egzekitif, dikou se yon pakèt meli melo. Brèf, tout sa se yon kout istwa vit fè. Men kote m vle rive a, m tande anpil wounou ap pale, m tande yon konvèsasyon kote ke gen koudeta ki t ap pase, e ki t ap, anfèt, pare pou yo te lage Jovenel atè, pou yo te bay koudeta, tout sa. Bon, admettons ke li ta vrè. Men mwen menm, avan ke mwen ta balanse l menm a 50% ke l te kapab vrè, mwen analize l. Lè m analize l, mwen wè, si te gen koudeta ki t ap pare vrèman, se pa konsa konvèsasyon an t ap ye. Lè w ap koute konvèsasyon an, li fè tankou se yon moun k ap fòse yon moun, ki ap pare yon pyèj pou yon moun. Bon, mwen kote m vle rive ansanm avèk nou. Bon, te gen koudeta ki t ap pare, prezidan se yon kote li ta dwe chita. Yon kote li ta dwe chita, byen sekirize, paske li pa konnen konbyen gwoup ki t ap pare konplo a, si se te vre. Men pou prezidan leve, li pran wout l al Jakmèl, l al nan kanaval, epi te gen koudeta. Bon, mezanmi, bon, mesye, èske se peyi n ap fè? Èske se peyi n ap fè? On moun ki ta pral viktim don atanta, de koudeta, pou moun sa leve l al nan kanaval, Jakmèl pran wout, epi nan tout anbyans sa yo. Kisa nou vle di m la menm? Alò nou menm, nou pa ouvè je nou pou nou wè ke moun yo ap pase moun nan betiz, kounye a la ou bezwen fè 7 fevriye a, oubyen ou bezwen fè tout aktyalite sa k ap pase, dayè konsa li an Ayiti, tout sa k ap pase a la, pou moun pa twò ret sou li. Anpi yo vin avèk yon lòt kesyon de koudeta, yo montre w foto, yo montre w moun ak zam. Mezanmi! Mwen konsèy mwen pou nou, pou tout Ayisyen k ap koute mwen, e ke lè n ap fè chwa, fè chwa, vote moun nou wè ki ka reprezante nou, ki gen lejitimite. M pa di Jovenel Moïse pa gen lejitimite, ni m pa di ke li pa kapab mennen yon peyi, men sepandan, e nou konn Ayiti gon pwoblèm de sistèm. Menm si ou te vin avèk tout volonte, sistèm nan ap bre w. Epi, sa ke mwen m ta kapab di, lè moun ap monte, an nou pa wè pòch nou sèlman, malere, malerèz yo ki te vote nou an, pou yo te ka rale yon mye, pou Ayiti te kapab avanse, fòk nou panse avè yo, pa panse a pòch nou sèlman. Fè wout, fè devlopman, mete, fè konstriksyon lekòl, lopital. Gade kounye a jounen jodi Ayiti gon sèl pwoblèm sante. Se pou sante moun ap mouri Ayiti, kidnapin ap fè ravaj, yon pakèt ensekirite ap degrengole. Epi se konsa pou yon peyi ansanm ap ye. M ta swete prezidan pou 1 an li rete a, epi met dlo nan diven li, pou bagay yo kapab, pou malere, malerèz yo kapab rale yon souf. Kounye a yo pa gade kiyès pou yo kidnape, yo kidnape tout moun, kit moun nan te gen lajan, kit li pa t gen lajan. Alò ke m swete mesaj sa, ke maksimòm moun tande l pou nou pran konsyans, pou nou wè eta peyi nou an, li pa bon. Lè nou menm ki deyò, nou nan peyi a, lè y ap pale de Ayiti, kòmsi dèfwa yo fè w mal, lè moun nan ap pale, l ap di, l ap denigre, l ap di, imajine yon moun ap di Ayisyen se kanibal. Ou pa ka di anyen vre, gade yon vi, gade jan n ap viv, youn ap tiye lòt. Moun nan soti la, se lè l antre, li konnen li rantre, li ka soti la, li pran bal, konplo, moun viktim de tout bagay nan peyi sa. M panse se konsyans pou nou pran, pou nou wè eta n ap viv la, li pa bon. Nou pa ka an 2021 pou n ap fè bak toujou. Gen de bagay, li lè li tan pou yo amelyore. Li lè li tan tou pou nou fè bon chwa egalman. Pa fè chwa pou 1000 goud. Pa fè chwa paske moun nan di w ke moun nan fè nou fo pwomès. Moun nan fè nou fo pwomès oubyen moun nan soti kote li soti nou pa t konnen l avan. Li just vini pandan kanpay, lè sa la, li te gen tout bagay, li te plis konpatriyòt, li te plis renmen Ayiti ke tout moun nan lemond antye. Men non. An nou fè chwa eklere, sa di gen enfòmasyon ke nou dwe genyen, gen pakou moun nan, nou pa ka pran novis, yon moun ki fenk vini ke yo pran yo enplante, nou wè sa anpil moun fè. Yo di y ap fè sesi, y ap fè sela, y ap ban nou kouran 24 sou 24, kote kouran. Ensekirite ap taye banda, pwodui premye nesesite yo chè, tèt nèg malere malerèz pa ka achte l, kidnapin nan kò yo mezanmi. Li lè li tan. Mwen menm sa m ka fè pou nou se priye, moun ki kwè nan lapriyè, priye pou Bondye touche kè yo, pou Bondye touche kè moun ki vin plen pòch yo, omwen yo ta fè ti devlopman. Omwen yo ta di fòk pèp la rale yon souf. Omwen yo ta di itilize estrateji pou kidnapin nan sese, pou ensekirite a sese, e pou pitit malerèz, malerèz kapab viv an pè. Si m ta pran pale, m pa t ap janm fin di videyo a. Alòs, se sa m te gen m te di pou jodi a, antanke sitwayèn. E m remèsye tout moun k ap tande l. E pa bliye kite kòmantè, poze kesyon, paske m pa t vle fè l twò long. Epi kontinye like, kontinye pataje, ankouraje fanmi w, zanmi w yo pou yo abòne ansanm avèk chanèl sa. Se te zanmi w WG La Gagnante k ap ba w randevou trè pwochènman nan yon lòt videyo.